Se yon madan marye ki vin touye mari l, ki vòl li konfyans, ki vin touye mari l. Dakò gason, a e kondisyon an. Men la, e travay sa gen 2 jou la, sou 3 jou l ap jwenn kondisyon l, l ap vin resevwa lajan sa menm jan a manbo fanm nan. Dakò gason? Se konsa ke nou travay nou menm. Hello guys, e jan nou konnen deja, nou sou Erol Micro Show, e jan nou konnen mwen abitye fè l deja, mwen toujou akonpanye tout moun ki pral resevwa kondisyon kay ougan, yon fason ke pou m ka asire m ke moun sa li menm li resevwa kondisyon l nan tout sekirite. Ebyen, jan n ap gade la, nou pral vizite ougan Towo Sen Fransik ki pral bay yon kondisyon. Espas kote yo bay kondisyon an. I espas sa li menm se la, kòman yo rele chanm sa ankò? Sa se chanm Lesifè, dakò? W ap gade latè a la, w ap wè gen anpil kondisyon la, ou kapab klere la. Al gade atè a mwen. Tout sa yo, tout kondisyon sa yo se dyab, dakò gason pa m? E tout kondisyon sa yo, sa se chanm Lesifè. E lè nou fè, lè yon moun vin la, ou vin pran yon kontra, lajan pou san, lajan pou sakrifis, e tout kondisyon nèt, ou vin pike yon moun la, sa ou kapab wè la, sa se yon ti sèkèy, se yon moun ki vin fè yon kontra la, ki se yon madan marye ki vin touye mari l, ki vòl li konfyans, ki vin touye mari l. Dakò gason, a e kondisyon an. Men la, e travay sa gen 2 jou la, sou 3 jou l ap jwenn kondisyon l, l ap vin resevwa lajan sa menm jan a manbo fanm nan. Dakò gason? Se konsa ke nou travay nou menm nan lakou isit. Dakò. E kote kondisyon la, paske jeneralman se nan malèt m konn wè yo. Bon, poukisa sa li menm li nan yon lòt espas? Tout moun travay jan yo konnen, tout moun travay jan yo kapab. Dakò gason? Sa se kondisyon. Manbo fanm nan pale tou. E sa ki flite sou li a, poukisa? Sa se pafen pou nou fè lajan santi bon. Dakò gason? Sa se lajan. Dakò? Kapab wè, se pa tenten. Oke gason pa m? Sa se lajan e fanm nan vin resevwa. Oke? Ben, e nan sa menm li pral avè l? Bon, si li pa vin avè so, se li menm ki pou te vin avè so pou nou te vide l ba li. Si li pa vin avè so, èske ou vin avè so, manbo fanm? Non, m pa pote bagay non. Men nou te di w pou te vin avèk yon kondisyon malèt. Non, m pa vin avè l, m pa t gentan achte l. Ah, gras a mizèrikòd. Ebyen, li pral avè l konsa. Men ou pa di èske ou kontante de lajan w, fòk ou menm ou manyen l tou, paske se pou ou ke li ye, fòk ou manyen l. Dakò? Wi, m kontante. Si ou gen lòt lajan parèy kondisyon sa, ou kapab eseye yo pou wè si yo menm. Ki kondisyon sa? Èske se yon kondisyon lajan pou lajan oubyen se yon sakrifis? E bon, sa se yon moun manbo fanm nan li menm, menm li te pase ka 18 ougan, li pa ka jwenn rezilta. Li kontakte m nan lakou isit epi tou nou menm nou ede l avèk kondisyon sa. E nou rale lajan, lajan te la, ougan yo pa t gen fòs. Epi tou nou rale lajan an ka lòt ougan sa. Epi tou lajan an vin la, nou remèt li li san pwoblèm, san tèt fè mal. Ah, sa vle di manbo fanm nan te pase ka 18 ougan, li pa t janm jwenn ka 18 ougan sa. Anvan menm ke ou, bon, m pa konnen, e manbo fanm, e yo di m ou te pase kay, kòman? Kay 18 ougan. Kay 18 ougan, so m pa t janm ka jwenn rezilta. Men jodi a m te gen randevou pou m te vin pran kòb la la. Bon, m vini, tout bagay rezoud. Mwen byen kontan paske m pral a lajan jodi a paske m t ap soufri anpil. Senpleman manbo fanm, w ap pare men w, w ap pare men w pou nou mete ti pafen pou ou, dakò? Ou fè kò w santi bon, w ap fwote nan men w, dakò? Epi tou, ou kapab. Men pafen sa, manbo fanm lan pa t ka vin a pafen pa l kon fè e pa w la. Bon, li te di konsa ke li pa gen kòb, li pa ka jwenn kòb ankò pou l achte anyen, anyen, anyen. Nou menm nou anchaje, nou fè travay la pou li. Se kounya la l pral koze avèk nou paske l gen lajan pou l kapab koze ansanm avèk nou paske li te gaspiye lavra l nèt, li pa t kapab jwenn anyen menm. Menm yon grenn ze li pa t ka achte pou l bouyi lakay li. Dakò? Pa gen pwoblèm, pandan manbo fanm lan li menm l ap ranmase kondisyon l, m ta renmen pou al montre m lòt espas ki gen nan lakou a. Non, fòk nou ba li l, men manbo men lajan w, manbo fanm ou kapab pran l ou leve w ale deyò avè l. Dakò? Fòk nou ba li l pou tout moun kapab wè, oke? Èske sa pa lou? Lajan k ladan l. Li lou. Papye. Apre sa, manbo e gason pa m, e ou kapab vini la, sa se kondisyon, sa se la chanm blan. Dakò gason? Sa se chanm blan. Lè w di chanm blan, de kisa w vle pale? Paske l abiye tou de blan? Bon, sa se chanm mètrès Èzili Freda. Dakò? Chanm mètrès Èzili Freda, oke? Sa se chanm blan ke nou gen la nan kondisyon la. Oke, gason? Sa se chanm blan, apre sa nou gen lòt chanm. E bò isi a? Bon, e nou gen lòt chanm toujou. Nou gen lòt chanm toujou, gason pa m. E sa se la, dakò? Sa se la, gason pa m, e nou menm, nou fè pwen fanm. Ou kapab wè la, sa se kondisyon pwen fanm nou gen la. Dakò, gason pa m? Kòman kondisyon pwen fanm? Sa sa vle di? Lè yon moun e ou bezwen m, ou rele m, ou kontakte m nan lakou isit, ou di m konsa ou bezwen yon kondisyon, yon pwen fanm. Ou bezwen mare yon fanm, ou bezwen mare yon gason. Se la, sa se chanm ginen. Èske w tande? Foto sa yo klè, foto moun ki mare. Sa se pa pran figi yo twòp pou moun pa wè. Sa se foto moun ki mare, tout sa yo. Gade, w ap wè tout sa la nèt. Wè, wè kadna, e kadnase nan chenn la. Sa se moun ki mare. Sa se moun ki anchennen la, gason pa m. Yo anchennen, yo pa ka fon pa la. Non, sa vle di ke lè nou anchennen moun sa yo nan kadna, ou menm ki bezwen gen madanm ou pou kò w, pou madanm ou pa ale nan lòt fanm, ou menm ki bezwen gen mari w pou kò w, pou bra mari w kanpe pou ou menm senpleman, ou kapab rele nou, rele Bòs Camelo, tout kondisyon n ap ede w. E ki dènye mo w ap kite pou tout moun ki pral gade videyo sa, paske pa bliye moun yo di gen anpil foulay sou nèt la, e videyo sa l pral sou nèt la. Moun yo di gen anpil foulay, kite yon dènye mo pou moun sa yo k ap mache kay ougan depanse kòb yo pa janm ka jwenn rezilta. Bon, e mwen menm gason pa m, sa m kapab di avèk tout moun. Kounye a la, nou menm ki sou entènèt la, e sa k fè ke m pa vle antre sou entènèt la ankò, nou menm ki sou entènèt la, yo gade nou ni sa k bon, ni sa k pa bon, moun ki sou rezo sosyo yo pa konn ni sa k bon, ni sa k pa bon. Se lè yo reziye yo, yo fè yon travay, yo wè travay la mache, yo jwenn sa ki bon, yo jwenn sa ki pa bon. Paske nou menm ki sou entènèt la kounye a la, tout ougan, tout manbo yo, yo vin gade nou tout se menm, nou tout se fatra, nou tout se vòlè, paske gen anpil vòlè sou rezo sosyo a. Dakò gason? Wi gason. E kounye a la, e sa m kapab di moun yo, senpleman ke si w ap fè yon travay, si ke ou lòt bò dlo, ou pa kapab vini pèsonèlman, si w gen yon fanmi w an Ayiti, depeche fanmi an pou vini pou w an Ayiti. Èske w konprann? E si ke moun nan pa ka vini tou, fòk anvan w travay tou, rele moun nan kòl videyo pou moun nan kapab montre w lakou l, kòman ke li travay, kòman ke li pa travay. Dakò? Epi tou tou, ougan an tou li menm, si ougan an s on bon bagay tou, li kapab ba w yon avangou pou moun, pou wè si ougan si s on bon li ye, si s on pa bon li ye. Èske w konprann? Ok. Si yon moun ta vle kontakte w, gon nimewo ou ka kite pou li? Si yon moun vle kontakte m pou yon nimewo ke li bezwen travay nan men m, yon moun ki pa bezwen pa rele m pou granmèsi paske m pa gen tan. Ou kapab kontakte m nan +509 44 73 30 92. Ou kapab kontakte m ankò nan +509 31 50 05 08. Nou fè tout kondisyon travay. Ou menm ou bezwen benn chans, ou bezwen fè sakrifis, ou bezwen boule bòlèt, nenpòt kondisyon. Men kondisyon bòlèt la tankou jan nou wè ougan yo menm ap bay li sou rezo a, y ap di chak jou, y ap di tapote, tapote, y ap bay kondisyon bòlèt la. Nou pa bay kondisyon bòlèt la konsa nou menm. Si moun nan bezwen bòlèt la, l ap vini lakay nou, l ap vini lakay nou. Bon, si moun nan menm kapab jwenn yon kat elektoral yon moun ki mouri deja pou nou rale etwal moun sa pou nou bay bòlèt la, l ap bay, n ap bay li pi bon toujou. Oubyen si l pa ka jwenn li, n ap fè sakrifis, n ap rale bòlèt la pou li. Men nan afè bay bòlèt sou TikTok chak jou, chak jou, chak jou, fè moun yo gate lajan yo, mwen menm Bòs Camelo, mwen menm m pa travay konsa. Dakò gason? Bòs Camelo, mèsi paske te resevwa nou la. Ayibobo gason, pa gen pwoblèm.